Aprè tout pawòl anpil ki te genyen sou Ariana kote moun yo ta fè konnen ke Ariana gen pwoblèm ak Bovann ak Jojo ebyen Ariana vin demanti tout moun. Li fè konnen li pa gen anyen avèk Jojo e Patrice li menm ta fè konnen se yon fi ki peye l pou l te vin di Ariana betiz. Pran san nou, pran tan nou pou nou tande tout ti detay ki gen nan videyo a e pa bliye abòne, pataje pou nou ka jwenn pi bèl videyo. Jojo, mes sincères condoléances. Ariana engra paske se Jojo k met limyè a sou ou. Se Jojo k envite w, se Jojo k trennen w Togo. Pou jiskaske w te mouri, koko santi nan bouda w la Ariana pa ta ka fè w al an Afrik. Paske se pou. Cheri, m te fè lapè avè w, m te mande w sorry paske nou te nan ti priz de bouch. Patrice pa gen pwoblèm 150 dola Jasha. Menm moun ki voye m fè djòb la, li pa ban m 150 dola, li ban m 3 fwa lavalè 150 dola ok Kerry cheri. Talè, talè, talè. Yo, Patrice, sa w di a la, se yon gwo deklarasyon w di, papa. A di, ou wè la, lè w pa tou di fanm, se yon fanm ki voye w. Yeah, se yon fanm ki voye m. Moun yo tou, gen pakèt non moun mwen moun yo ap site la, gen moun mwen k mete 3 M, gen moun mwen k mete Doktè Solange, men mwen moun yo plis pale de 3 M. Ou konprann? Ou pa konnen 3 M oubyen 3 milyon, m pa konnen. Paske gen moun yo ap site anba. Kerry, ban m di w. Patrice pa bezwen views, Patrice pa bezwen limyè entènèt. Ou wè si m te bezwen views, e Kerry, m t ap. Papa l mouri, fè videyo poste sou kont TikTok mwen se pa t ap yon bagay ki mal tou. Men, m te ka toujou poste videyo an, sa k ap soti sou m pou li pa sensè, men ekri l yon mesaj prive, li t ap plis sensè ke poste l. Pwòp nasyon parèy nou ki sot flote drapo nou. Bon menm ke sa ta on gwo bagay Jojo te menm te vin pote nou plent oubyen l te fè on pòs ki pa t fè kè l kontan, sonje grenn sa Ariana sot fè pou drapo nou an la. E nan konsa moun repwoche nou paske moun nan te mèt t ap ban nou manje maten, midi, swa, jou l gon pwoblèm la l pa ka fè l ankò l gentan pi move moun. Kijan de Ayisyen nou ye? Mwen menm nou wè m janm nan pwoblèm avè nou? Paske m konnen nou trè byen. M kenbe nou nan manch. Èske nou janm wè m nan pwoblèm avè nou? Sa nou bezwen li m ban nou. Paske m pi trèt pase nou. M pa wè poukisa ti pitit la pran bwa kale sou rezo a maten midi swa moun ap moute joure fè sesi fè sela e menm moun sa yo ki t ap bat bravo ki t ap kolabore ki t ap vann yon enèji pozitiv lè ti pitit la t ap fè travay li t ap fè a. M pa mwen verifye paj Jojo m pa wè Jojo fè yon pòs ki di ke li gon pwoblèm paske Ariana pa kontakte l oubyen l bagay. M pa wè anyen. Nou jis ap achte figi yon etranje pou nou kraze pwòp nasyon nou. Ariana se yon timoun ki ret avè nou? Gad yon chawony. Ariana pa timoun ki ret avè nou? Kilè sa m pale a Jojo avèk Ariana se bagay Chine nap prepare. Moun yo voye mande m paspò mwen pou yo fè tikè pou mwen. M pa wè ki pwoblèm ki genyen. Moun yo pa gen oken pwoblèm timoun. Epa nou pa epa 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 pandan sa kap pase a la mwen di sa. Sa pa gen lontan depi lè map ban nou schedule mwen timoun. Mwen di nou map ka ale nan yon sèl match Ayiti paske fen juin m pral an Chine. Ti pitit la pa gen anyen a moun yo. Li ka pa deside poste sou paj li. Mwen menm jou lanmò a epa jou sa m konnen l. Bon mwen menm ki pi close a moun yo, lòt masisi a fè video anvan m. E nan koupe lage, mwen wè masisi a fè video lap swete Jojo kòdoleyans. M di oh Jojo gen lanmò lè sa lè m verifye m wè pil bagay. M si tèlman te okipe, se voye m voye foto papa a, foto Jojo bay ti gason, pitit gason m nan k toujou fè flayè mwen an, m di l fè yon flayè mwen swete l kòdoleyans sesi sela, sesi se lòt bò, blablabla. Ou konprann? Kounye a la, m annik poste li, mwen tag li, m mete l sou stati WhatsApp mwen. Peryòd. E menm jan an tou m te ka pa t janm gen tan, m jis ba l on apèl. M pa ba l apèl nan moman paske m konnen moun nan gen lanmò, tèt li cho, m pa t twouve li nesesè pou m te ba l apèl. Live lan, m pa vle rete twòp, men m di nou sa, konsènan moun ki ap ekri m k ap fè m dè menas yo, k ap ekri m, k ap ekri paran mwen, k ap fè yo dè menas konsènan vi pa m, M pa gen pwoblèm, mwen m di sa, mwen pa gen pwoblèm whatever moun pale de mwen. Kit ou pale mal, kit ou pale byen, ou ka toujou pale de mwen. Bon, si w vle menm, ou ka di betiz menm, sa pa fè m way. Men, imedyatman w ap fè m des menaces de mort, non, n ap pran yon lòt direksyon. Sa m di l. M di l m ap redi l. Ou ka toujou fè videyo w ap di m betiz, w ap pale mal, w ap joure m. Sa bon, m sou rezo an, gen moun k ap renmen m, gen moun ki p ap renmen m. E pa tout moun ki dwe renmen m, e pa tout moun ki pou renmen m. Ou ka pa renmen m, men imedyatman ou kòmanse fè m des menaces, ou la, ou soti nan liy sa, ou tonbe nan liy sa, e bagay yo p ap rete konsa. Sa mwen menm, m p ap vrèman di sa, m p ap vrèman pale de sa, ok? And n ap priye pou nou. Jan manman m te di, chak bagay, nou konnen manman m te gen TikTok, chak videyo manman m tonbe ap pale mal. Si videyo a gen 1000 kòmantè, manman m ap li chak grenn 1000 lan, epi tou chak kòmantè l li, moun sa fè yon bon kòmantè, moun sa fè yon bon kòmantè wi, se pou Bondye beni w, moun sa fè yon move kòmantè. Mezanmi sa y ap di timoun nan la, yo pa konnen se yon timoun ou ye Ariana, yo pa konnen se lekòl ou ye gade de sezisman, donk bagay sa yo kòmanse fè manman m. Nou konnen l ap granmoun li pa t vrèman konnen reyalite rezo an. Bon Jeftina li menm, lè l tonbe sou videyo sa yo, li parèt. Li di m, Ariana w wè tèl videyo ou fè? Tankou videyo maten an m fin jene pou jwè nou yo, m fin jene, li pran telefòn nan, li di, Ariana, ou pa wè videyo ou fè? Ou pa bezwen al gade yo non, videyo pa move ke sa. Vle l pa vle m al gade yon fason pou m pa tris wi. Videyo pa move ke sa non, nou pa oblije al gade yo. Rete konsa, pa al gade yo. Lè l wè m tonbe sou videyo, l di konsa, yo pa move ke sa. Soti sou videyo sa, pa gade. Donk, tout bagay sa yo. Men m vin kòmanse abitye. Fò m di nou avan se te yon pakèt pale anpil, yon pakèt kriye, rele anmwey, di m ap fèmen kont mwen, m pa nan TikTok ankò. Men kounye an m kòmanse viv. TikTok ankò. Men kounye an m kòmanse vin. Bon, depi w wè manman m ap rele m la, manman m ap di m desann live la, ou pale twòp tifi, ou pale twòp desann live la. Moun lakay mwen kòmanse rele m. Moun lakay mwen kòmanse rele m, depi w wè sa, y ap di m desann live la pitit ou pale twòp, ou pale twòp, ou pale twòp. Bon, avan m fèmen live. Ou konprann, moun ap voye nou devan fè tenten. Mwen m pa gon moun k ap vin pale mal de mwen la m pral okipe w. M p ap tande, m pa tande, m pa wè, m pa, dayè m p ap reponn pèsòn nan moman an la. Paske m konn lè pou m fè zen a yon moun, m konn lè pou m pa fè zen avè w. Paske gen moman m al fè zen avè w, zen an se pou ou l bon, l pa bon pou mwen. Nan moman an la, se reyalite cho pa m nan m ap prepare pou ti jèn ayisyen, ayisyèn ki ann Ayiti, k Sendomeng. Ti Bouboulin, Abi, Layouyou, Nèg Fidèl, ou konprann? Tout timoun sa yo ki Ayiti a la, yo pral gen reyalite cho pa yo pou y al ak. Premye moun nan ap fè 50 000 dola, dezyèm nan ap fè 25, twazyèm nan ap fè 10 000. Hello! Tout blogè pral touche paske m pa gen blogè m pral di silvouplè tanpri souple poste m. M pral at least pran 12 blogè la m mete sou payroll. Tout moun ki pral kòmanse pale paske vandredi non show a ap soti tout bagay ap soti ofisyèl. Tout moun ki pral ede m pwomote, pataje depi m wè w sèlman nan yon live oubyen nan yon pòs m ap screenshot ou m antre nan inbox ou pou m mande w kote w ye. W Ayiti w ap jwenn mon cash, ou Etazini w ap jwenn Zelle. Yo pa e mwen ki ka pale kreyòl ansanm avè yo men ou pa renmen m pale kreyòl menm. E mwen k pale kreyòl yo pale a kreyolololo a m ap pale l ansanm avè yo y ap konprann paske mwen m nan menm liy ansanm avè yo. Dakò cheri, rete moun ou ye a, pa okipe yo, kontinye fè ti live ou, aprè lè w santi w fin pale ou pa gen anyen pou di, ou pa vle al hors du sujet, fèmen ti live ou, al jere biznis ou dakò. Salye Djikina pou mwen e Djikina! Wi tati. Oh kòman w ye cheri? M anfòm tati e ou menm? M anfòm wi baby. Ok. Djikina, Djikina ka pran plis strès ke Ariana wi. Ariana pa ka pran strès menm menm menm. Non li menm li. Bon l tou malad la wi, li gen lafyèv la wi, li tou gen lafyèv. E pa moman pou pou ap vin live non. Fò w repoze w, bwè te asosi. E pran ti konprime pou ou ka rekòk mayo. N ap wè fen mwa, ou konn randevou a deja, pa bay tèt ou pwoblèm. Kite yo pale, yo pa konn anyen, ok? So kite yo pale, Ou menm w ap fè tout sa w gen pou fè. Paske ou gen ou gentan fini avèk travay ou te gen pou fè pou pèp la. Ou gentan fini avè l, kwè m si w vle. Pa gen anyen ankò lè w pral ka fè apa de vin avèk yon pwojè, vin a swa w ede timoun oubyen w vin nan bagay fatra lè n al an Chin nou pral prepare, ou konprann nou vin nou pral nou pral vin avèk pwojè a. Se sa ou gen pou fè. Ou gen pou jis mete yon bagay la k ap kenbe non avi pèp la ap ka jwenn li pou yo itilize. Aprè sa ou pa gen anyen ou ka fè. Ou pa ka chanje peyi a, ou pa ka fè gaz desann, ou pa ka fè al fè wout ki kraze, peyi bloke ou pa ka debloke l. Ou pa gen anyen ou ka fè. Nan imajinasyon moun yo li ye, men pitit e pa yon bagay ou ka fè. So rete moun ou ye a, pa reponn yo. Paske pèp sa son ti pèp frajil. Dakò baby, mwen m pral kòmanse bay pèp la bwa kale la, ou konnen m pap ka bay li devan w. Ou konprann sa m vle di w lan, so n ap pale chérie de moi.